De tout fason, nou bò kòt zanmi m, sa m te gen dènye konsèy m te gen pou m ba w. Si w wè w ba l pwazon, ou wè l pa pran, ou mèt fè m konnen, anpi fè kòb ou m ap mennen w kay yon bòkò, kabann l ap dòmi an lè w poudre l, kou nèg la pa lè w poudre kaka. Wi, ou mèt rete pitit. Anben m pa rete non sè m. Anben oke madanm. Bon mesi amou. Oke. Oke. Baze Sendomeng ou ye la, ou tande sa m di w? Ah, m konn tout bagay deja, frè. Jan yon seri de nèg k ap fè sou moun isi a la, ou menm ou vin isi a la, konpòte w tankou yon kongo pou pran fanm kò isi a. Alèz monchè. Pase gon seri de nèg e sou moun yo ye, bon, ey! Manke moute anlè a sa m pa di w sa. Sa k pase? Patizan. Moun pa montre moun. Moun kay moun isit non papa. Se paske m byen avè w, bon wè m manke rive lakay moun yo san ke m pa menm pale ansanm avè w. Èske w konn fi a deja frè m? Paske m pa vle al mennen w anlè a la, talè fi a ta avèk nèg li anlè a la papa epi mwen m al fè fi a pèdi manje, paske fanm Sendomeng pa dakò pou w moutre moun kay yo papa. Yo, Ebyen ou pran m pou yon moun fou menn. Kòman m t annik deside pou m di w vin mennen m la? Baz, sa w ap di a poko janm enterese m. Mwen poze w yon kesyon w ap reponn mwen a ki le dwa. Mwen mande w èske ou konn mwen èske ou konn fanm mwen depi Ayiti wi frè m. Sa w ap di la menn? E madanm mwen m pral wè la wi. E vre? Oh yon fanm ou te gen Ayiti, fanm nan Sendomeng kounya la, eh ben sot monchè m vire m ale tande papa. Yo sa w fè la menn? Anben kiyès k ap mennen m ale? E pa ou k pou mennen m, e pa lè w di m rete bro. Ok la l rete. Ou vle m mennen w pa vre? Wi menn. Ann ale, yon sèl bagay kout manchèt ou pa sou kont mwen. Ann ale. M pa gen pwoblèm non, m tou di w sa kout manchèt ou pa sou kont mwen. Ann ale. Ann ale, apa w tranbe m, ann ale. Yo, a monchè menn, ou pale twòp baz. Baz, e pa. M di m pral wè, m pral wè madanm. Pale fò, sa w di m ap pale fò a? M ap pale avè w. Enben ou menm ki fè sa monchè, w nève m menn. M pa nève w, mwen menm se prensip Sendomeng m ap ba ou, pa nève m nève w. Ann ale. Men mwen antre la, lè w rive frape pòt la, ann ale. Kòp! A monchè ann ale, ok, ann ale, ann ale, ann ale, m ap. Lè w rive ou frape pòt la. Yo, ou pa ka fè sa. Non, yo. Sa misye gen la? Pa ou mennen m la. Ok, vin ann ale. Ou mèt frape pòt la, rele, kèlkeswa sa k gen, wa rele m sou telefòn. Tande, wa rele m ale. Gad kòman misye kokorat mesye menn. E kokorat ou rele sa? Bebe, ou konnen sa fè m plezi anpil lefètke w rekonsilye avèk Ange. Ok. Kòman w di ok konsa? Ta sanble se yon bagay ou fè avèk tout kè w. Men e sè m li ye, kòman fè pou m rekonsilye avè l epi m pa fè l ak tout kè m? Ou serye? Ann di Bondye mèsi. Kiyès ki nan pòt la la? Ange te deyò? Non. Men al gade kiyès non. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? M byen. Wa eskize m, m pa konn si m pa deranje w? Pa tèlman. Ok. Silvouplè, se pa la Ange rete? Ah bon, ou rekonèt Angeline? Ah wi, e se mennaj mwen li ye. Mennaj ou? Wi. Anfen, pa, e Ange pa t janm di m li te gen mennaj non. Ah, vrèman? Ebyen kisa w ye pou li? Poukisa tout kesyon sa? Bon, èske ou ka fè m wè l? Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm si m deranje w. Ebyen pa gen pwoblèm non, ou ka antre m pral gad si l nan chanm li an. Ebyen ok, mèsi. Mwen fè w chita la. Ok, dakò. Kòman w ye? Anfòm. Ok, m pral gade si l la pou ou. Ebyen ok, dakò, mèsi. Wozo la? Kiyès moun sa? Men sista, moun nan ka vin kontan ak mwen, petèt kanpe deyò a. Madanm kiyès? Oh, Roger, kiyès moun ki moutre w isit la la? Baby! Kòman w ye? Woy, gade l. Kòman w fè vin bò isit lan, cheri? Baby, m tèlman kontan wè w, cheri. Chita non, chita, chita, chita. Chita, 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 chita. Oh! Cheri, kiyès ki moutre w kay lan? Men m pa konprann ou. M pa konnen sa rive Tony. Sa m gen la? Kòman? Ou te bezwen fanm nan nan kay la pou kont ou sèlman? Silvouplè di madan Sonson nan madan Sonson. Oh, sa w vin fè la? Monchè, e pa lakay mwen m vini wi. Kòman lakay ou vini? E pa kay a mwen w rete? Kòman lakay a mwen? Ou rekòmanse a bagay sa ankò menm. Tanpri mesye pa vin fè m pale anpil la. Si w konnen e pale w ap vin fè m pale la, kòmanse fout ou deyò la. Mwen m pa konn sa k mete w anndan la. Mwen m twouve w byen sanwont si w ka met pye w devan pòt mwen. Wi, ou sanwont anpil. Bon, anfèt bebe. Pa rele m bebe tande Sonson. Enben ok Berline kòm ou di m pa rele w bebe bon. M panse bagay sa te dwe gentan fini deja. Pase se pa konnya yon bagay a mò yon bagay a mò. But poukisa w pa eseye bliye sa pou nou pase a autre chose? Pase. Kisa k ta dwe fini la Sonson? Avèk kaka sa w sot fè a pou l ta dwe fini an? Bebe, Nan vi pa gen moun ki pa fè erè. Oh. Ou wè sa m di w la. Kounya si l te ouvè janm ni ba l ou te gwòs li la on erè. Humm. Toutan pretèks pran pretèks erè erè. Anben erè sa menm pap janm korije? Bon bebe sa pa tap rive jiske la. Oh yeah. Humm. Ou mèt kwè m bebe. Ou konnen deja se ou m vle se ou m renmen. M pa wè poukisa ou kenbe yon mit nan tèt ou depi menm jou sa fin pase a but ou nan kay la se kòmsi w pa la wè sa m di w la se kòmsi m pat janm egziste pou ou m pa konprann ou menm beb. Mwen m gentan bliye w depi e lè m te bliye kazak manman m te fè m nan wi e pa manti m ba w non. Ki fanm sa ou di la? E pa ou m gen nan kay la deja? Wi, mwen gen nan kay la sèlman. Ou te bezwen Angeline nan kay la pou ou sèlman, ou pa t vle te pou nèg tou? Bon m di w yon bagay byen madanm. Dayè ou se madanm mwen deja. Angeline se sè w li ye. Mwen menm Angeline sa pa t ap janm ka antann. Fò w met tèt ou nan plas li. E kijan w deplase la tou? M bay moun yo lè pou yo respire. Jan w te gade Angeline lè w te antre a? Wè nan kay sa? Si ou menm avèk Angeline ou an pa ka ban m tèt mwen, m ap kite l pou nou tande. Ou pa menm ou k mennen m la. Se rele Babi. Ah, Babi. Yeah. M konn wè Babi wi, m konnen l. Yeah. Li tèlman wo, li gen cheve epi l gwo. Yeah, Babi, Babi, Babi ou te konnen Ayiti an, e li menm wi, se la l baze l. Cheri, ok cheri, e li k mennen w isit la? Ok, m konn wè l. Ou vrèman bèl bebe. Mèsi cheri, ou menm tou, ann antre non. Ann antre, ou fatige, ou pral repoze w pou veye ou pral repoze. Men sa, e, ou di m ann antre, men èske ou pa ta sipoze pale ak moun yo anvan m antre, m pa ta vle pou yo fè m wont. M pral jere sa aprè. Ou nan chanm ou tout bagay? Wi, paske, wi, m pral jere sa. Bebe, aswè a kanmenm la fò m pase sou, fò m kraze. Wi cheri, nou pral kraze, dakò? Wi, pa gen pwoblèm manmi. Ann ale. Ok. Mesye sa m di w la. Fò ta bezwen kite l non paske w al jwenn gen nèg nan kay la kounya. Kisa w gen? Wè sa m te panse de nou an, li pa sa ankò. Nou kòmanse vire bagay yo nan menm bò isit lan. E vre. Kounye a, men n ap mennen nèg anndan kay mwen an, m ap redi peyi a. Tande, ou te bezwen mennen yon fanm nan kay la ou ye? Angeline pa t sot Ayiti pou l te vin la pou ou, non l te vin la pou l te gen yon nèg. Gaye kay sèl li mennen nèg la, sa k gen ankò? Ou pral travay pou bay nèg sa manje anndan kay la Angeline an? Jotè ka travay pou te okipe ni mwen menm ni Angeline, ou pral travay pou okipe nou toulède, nou toule twa kounya. Angeline gen nèg li. E pa non, kè w kòmanse grenn, ou pa ka jwenn fanm nan ankò. Mwen konnen fò w nan mouda m. Paske w twò sanwont ou menm. Bebe pwomèt mwen yon bagay. Apre de jodi a m pwomèt ou ke sa pa gen pou repete ankò. Please. Sa pou m pwomèt ou la? But sa pap janm repete ankò but map chanje sa. Ou menm eseye bliye sa. Yeah. Se sak fè jodi a avan m antre la m pase m te eseye achte sa pou silvouplè bebe padone m. Kiyès ki pral pran flè la? M pa bezwen. Cheri silvouplè. Ou toujou gon jan lè w fin fè kaka ou lè fini w ap chache yon bagay mwen renmen pou w vin konvenk mwen, ou pap konvenk mwen jodi a m pa bezwen Sonson. Bebe, m pwomèt ou sa p ap rekòmanse ankò, silteplè. Kòm si w gentan vin avè l, m pa ka fè w wont. Ou pa byen konn se yon bon ri, non? Mèsi. Anfèt, mèsi, bebe. Ou pa bon bon, non? Ah, bebe, but sa p ap repwodui ankò, dakò? Sonsonn pwomèt ou ke l p ap janm fè w fache ankò. Dakò, bebe? Enben, m pral fè yon bon ti manje pou ou la. Dakò, manmi cheri, m ap tann. Ok. Mesye, gade yon bagay mesye, m pa t panse bagay yo t ap dous konsa non. Yo, fanm nan renmen m vre mesye. Gade yon kaka mesye, gade ti sonson mesye. Sa w ap chache la a? Yon vè m ap pran pou m al bay mesye a ji deyò a. W achte ji met anndan kay la, lè w pral bay moun ji a? Kòman sa? Kòman sa? Ou gen kè w ap mande m kòman sa ankò? Ange, ki kè ou genyen? Ou ba nou tout nèt manti anndan kay la? Sa vle di ou te gen bil nèg ou la, lè fini w ap matirize m konsa? M pa ba w manti cheri. Se nèg yo bay vye babi, vye mesye wot deyò a ki mennen nèg la la. Èske mwen k mennen gwo djo a la? Kiyès ki mennen l la? Babi ki mennen gwo djo a la. M pa konn anyen de gwo djo a. Ou pa konn anyen de gwo djo a. Mwen menm se sa m te espere tou. M te espere ou pa t konn anyen de gwo djo a. Men lè l devan pòt la la, m ap souzestime tèt mwen. Men lè w parèt la la se diferan. Kòman w fè pa konn anyen de gwo djo a w kouri aprè l cheri kote kote. Ou pa konn anyen de gwo djo a. M pa konn anyen de li. Ou wè sa m vin di w la? M ap di l avèk tout kè m. Ange, depi jodi an, relasyon nou fini.